Bonjou, bonswa. Jodi a la m ap montre nou kòman pou nou kreye yon kont kat pòch sou nouvo aplikasyon ki pèmèt ou kreye kat virtyèl la. Nou prale nan SingUp. Nou klike nan SingUp. La n ap antre non nou. Ann ale, mwen m rele Mackenzie. Mackenzie. Philistin. Email mwen se Youri 1804. Nimewo telefòn mwen se 38 36 38 73, non, 38 07 06. Ok. 07 06. Kounye a m ap mete password mwen. Lè w fin mete email, w ap mete password. Men non modpas. Ann di modpas la, n ap rele l jan nou vle. La, n ap konfime modpas la ankò. La, n ap seleksyone ki tip de user nou gen, nou bezwen. On moun ki gen website ap pran user ki gen rapò a machan paske l ap jwenn APK pou ke li mete sou kont machan pou l vann sou entènèt. Men yon senp user ki bezwen fè yon kat, ki bezwen fè tranzaksyon, resevwa kripto, l ap itilize user. Klike user. Ok, la, tout enfòmasyon, m sonje modpas mwen, m sonje email mwen, m ap kreye kont lan. N ap pati. La, kont mwen an kreye. Kont mwen an kreye, kounye a la, nou pral konfime email la. An nou fin konfime email la avan pou ke kont lan kapab finalize. La, n ap tounen la. Nou prale nan email nou. Y ap voye yon email ba nou. Ta dwe gen yon email ki moute. Ta dwe gen yon email ki moute. Ok, but m pral konfime email la. Apre ke m fin konfime email la, nou pral wè kòman anndan entèfas aplikasyon an.